se yon fason m di nou ke rap kreyòl pa Fantom avèk Wendyy. Kounye a pou m reponn avèk kesyon poze a, ou di m konsa ke, m panse Sa k fòs li. Sa k fòs Wendyy. Premye bagay Wendyy genyen, se ke Wendyy, o depa, Wendyy pa ba w fè efò pou al chèche l. Konprann byen sa m pral di w la. Pandan l ra di jan li pa aksesib a tous, men lè m di w li pa ba w, li pa fè w fè efò pou al chèche l, sa vle di sa l ap chante a oubyen sa l ap di a, ou ka relate, ou ka jwenn tèt ou ladan l fasilman. Ou wè sa m di w la, non? Sa vle di ke se pa yon stil moun tankou, jan m ta wè pale yon nèg tankou Ouragan, oubyen yon nèg tankou K-Libre, oubyen yon nèg tankou Doc Fila k ap itilize gwo tournure de phrase, k ap fè vè lan, k ap fè, menm si mwen di fè vè lan tou, men k ap fè de stil sa yo, Wendyy li menm, li pa ba w posiblite sa a paske li desann vin jwenn piblik la. Tandi ke lòt moun m ap site yo la, se monte pou monte pou al, y ap tann moun yo pou monte pou al jwenn yo. Sa se premye avantaj Wendyy genyen. Dezyèm avantaj Wendyy genyen, m panse ke se silans misye. Lè m di w silans misye, pa egzanp, jounen jodi an, M te vle di w, se tout sa w ap di yo la, m konnen yo. M te jis vle mande w èske sa pi gwo avantaj li. Non, e sa m ap di w. Dezyèm avantaj misye se silans li. Lè m di w silans li, se ke misye se yon moun ki parèt pandan yon pakèt tan nan game nan kòm viktim. Li fè wout li san, li fè, malgre l gen tout talan, men li montre w ke medya pa t janm sipòte l. Sa vle di l viktim. Gon senpati ki manifeste. Ki manifeste. Dezyèm bagay ki genyen, li pa t anmède Pidge, Pidge vin fè bif avè l. Pandan se tan l konnen dan la reyalite se pa t Pidge ki te fè bif avè l vre, se te nèg Hip Kreyòl yo ki te set up li. Ou wè sa m di w la, non, kote yo voye yon bagay, yo voye 2 track diferan bay nèg yo, wi, wi, m sonje pwojè sa. Pou set up, pou yo set up li. Men misye konn sa, l pa janm clear li. E Trouble Boy, Baky, kiyès ankò fè konplo pou manje misye. Se sa lari a di. Men sa vle di gon pakèt bagay ki fè senpati natirèl la vin avantaj li. Kounye a la menm nan, misye pa janm monte on grenn fwa pou l clear nèg yo, pou l di nèg yo se pa sa l te ye, oubyen se sa l te ye, li kite l nan tèt moun yo. Menm afè Chichi a? Chichi a, pa egzanp. Ou konprann? Pa egzanp, Chichi, yo te, Chichi te sale l, oubyen Chichi t ap vann li, oubyen Chichi t ap bagay. Li pa janm clear moun sa yo. Sa vle di ke jounen jodi a, si fanatik yo ta deside touye Chichi, oubyen yo tiye Baky, oubyen yo tiye Trouble nan peryòd lan, misye lave men l kòmsi li pa janm di wi, li pa janm di non. Li kite fanatik yo ap jere. Ou wè sa m di w la non? So, misye pa janm clear pyès moun, paske poutèt kisa? Ayisyen renmen viktim. Ça ne veut pas dire pour autant le type n'a pas de talent. Ou pa ka pale de rap kreyòl si w pa pale de Wendyy. Ok, nan rap kreyòl. Ban m poze yon dènye kesyon. Èske w panse si misye te pwodui otan ke Fantom, li t ap toujou otan popilè? Bon, m panse wi, paske youn nan grenn bagay misye genyen, pa gen anpil atis ayisyen ki genyen l, misye gen de seri de moun, m ka rele yo menm des adeptes. Paske si gon grenn moun ki gen true fan nan rap la, nan mizik la, m pa di rap non, nan mizik li rele Wendyy. Si gen? Moun ki gen true fan, sa yo rele true fan nan, tankou de seri de.